JJ Prod ki tounen nan kay la ankò sou menm bagay konsèy. M di nou mèsi paske n ap abòne, nou pataje konsèy yo, sa fè m byen anpil. Jodi a m vin mande w, èske w te konnen gen moun ki nan vi w, ou gen dèzane avè l ki pa janm renmen w vre, ki jis itilize w kòm yon pon pou l travèse de difikilte oubyen, kòman m te ka di sa, de pwoblèm. Paske gen moun ki avè w, li poko kite w, se jis paske li pa konnen sa avni ap pote pou ou. Li pa konnen, èske si kite w jodi a, èske demen si Dye vle, ou p ap vin ap byen pase? Èske demen si Dye vle, lavi p ap vin souri pou ou? Se sa k fè souvan moun nan rete nan vi w. Men e pa paske tankou li renmen w vre, oubyen swadizan li wè yon bagay nan ou. Trè souvan, gen relasyon ki jis baze sou sa. E se si souvan moun nan pa wè sa. Moun nan tankou ki nan relasyon, tankou moun nan ki ap sibi de fo love sa, li pa janm rann kont sa, e moun nan ap fè tout sakrifis, bay tout sa l genyen pou relasyon sa ka reyisi, epi moun nan li menm, li jis la ap pwofite yon ti moman, jis pwofite de swadizan pòch moun nan, oubyen de kouraj moun nan, sa moun nan ka fè, oubyen moun nan ka gen yon talan, li jis tankou apwoche de moun nan. Si w pa ka jere sa nan lavi, depi w pa ka sispèk moun k ap ba w fo love, m p ap ba w manti, ou chire, ou chire, ou pral depanse tout sa w genyen, ou pral envesti tout sa w genyen nan yon moun, epi lè w byen gade, moun sa se li menm ki pwòp ènmi w. Sa vle di se youn nan bagay pou w jere, toujou bat pou w kapab detekte yon moun k ap ba w fo love. Paske de nos jours, relasyon yo vrèman flou, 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 flou. Tout moun kanpe sou fo love. Ti kantite ki kanpe sou bay bon love la, li trè minim. M pran l a 10%. Paske, sitou la, kote nan kominote Chili, kote n ap viv la la, prèske tout relasyon ap mache klopi klopan. Youn nan rezon ki fè relasyon yo ap mache klopi klopan, se paske twa ka moun jis avè yon moun, swadizan pi peye kay pou moun nan peye kay pou li, oubyen swadizan moun nan vini, li jis bezwen konpanyen, jis konsa. Oubyen fi a nan nesesite, li jis ak nèg la, jis konsa, konsa, konsa. Èske ou konprann? Sa di, sa k fè vin relasyon yo vin, moun ap twonpe moun, moun ap fè lòt bagay, lòt bagay. Sa di, anpil vye koze ap fèt. Sa vle di, ou menm jodi a la k ap tande m la, si w poko prè pou w avè yon moun, tann moun ou an. Pran ti tan, ede moun ou renmen an avanse, tan pou se yon moun ou pral fè pèdi yon tan. Paske, kwè m si w vle, depi w ak yon moun ke w pa renmen, gen yon jou w ap rive, w ap santi w bouke. Paske imajine w, ou t ap pwofite yon moun ke w pa t renmen, epi ou vin rive nan kay ak moun sa, w ap viv ak moun sa, w ap viv ak yon moun ke w pa renmen, ou p ap janm alèz. Ou p ap janm alèz. E se si, wè moun ou renmen an, li mèt pa gen mwayen, depi w nan kay avè l, ou satisfè. Sa se kach. Depi w nan kay avèk yon moun ou renmen, menm si pa gen anpil mwayen, ak ti sa nou gen an, n ap viv, nou santi nou alèz, nou nòmal. Men se pi gwo penitans ou te ka mete tèt ou ladan, lè w al rantre nan yon relasyon avèk yon moun ou pa renmen, epi ou vin angaje w. Swa nou vin ap viv nan kay, nou gen timoun, swa nou marye sou menm kesyon sikonstans lan, epi bon. Ou fin fè tout vi w ap viv sou strès. E depi w ap viv sou strès, sa ka rive, ou tande to pip ou mouri, paske strès tiye moun. Se pi gwo bagay wi, pou pa kite moun fè w strese. Sa di m toujou sa, yon jan pou pa al antre nan yon relasyon, yon relasyon, swadizan ou pa renmen moun nan, men w jis ap pwofite yon ti tan, w vin pran moun sa pou yon pon, jis pou travèse pou al jwenn moun ou renmen an. Pa pwofite lavi moun, pa pwofite kouraj moun, paske nenpòt sa w fè sou tè a, se sou tè w ap peye. Deja m di w konsa, kenbe konsèy sa yo e pataje yo, like, epi n ap toujou jwenn bèl konsèy sou chanèl mwen an. Red.